Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen di nou bonswa, moun TikTok yo, moun Facebook yo, bonswa pou nou, bonswa pou nou. Kòman nou ye, nou anfòm, nou byen? Jodi a nou pote yon ti ji pou ou, nou pote yon ji blende pou ou, yon ji kole. Ok, nou gen yon ti papay, nou gen yon mango, nou gen yon frèz. Nou genyen lèt an poud, nou gen lèt kondanse, ki rele lèt Nestlé. Nou gen esans. Nou pa bezwen sik, nou gen yon ti sèl, yon lèt dlo pou nou kapab prepare ji kole nou an. Ok, nou gen frèz, nou gen yon papay, nou gen yon mango. Se konsa, ou kapab prepare yon ji lakay ou, ou menm ki ta vle bwè yon bon ji kole. Ou kapab achte frèz, ou achte yon ti bwat frèz, ou achte yon ti papay, ou achte yon mango, ou achte tout engredyan sa yo ou wè m achte a. Se konsa w ap kapab prepare yon ti ji mango lakay ou k ap vrèman enpe ede w. Ok, ke m swete Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, ke Bondye gade w. Se te chèf kizin nan Sen Louis Milo ki te pote ti resèt sa pou ou jodi a. Al enjoy ou, al gade videyo a, ou menm ki bezwen prepare yon bon ti resèt ji, w ap kapab ale sou paj la, w ap wè sa w bezwen. W ap bezwen lèt an poud, lèt dlo, yon lèt Nestlé, yon ti sèl, yon ti esans, epi tou pou fè ti ji w la. Bondye beni w, tchaw tchaw, pataje l pou lòt moun kapab wè. Ou menm ki pa ka prepare l, ou kapab wè sa pou achte pou prepare ti ji w la. Tchaw tchaw, Bondye beni w pou yon lòt videyo.